Anie Alerte Rutshelle Guillaume te rankontre jou ki te 14 fevriye a ansanm kote ke yo t ap frape. Mizisyen yo te byen dedouble pou yo te kapab jwe pwogram sa bò kote ekip Anie Alerte la e bò kote ekip Rutshelle Guillaume nan tou. Mizisyen yo te byen dedouble pou yo te frape. Men gen anpil moun k ap di pou jan Anie Alerte te anime devan piblik lan e fanatik li yo te kontan, gen anpil moun ki di Anie Alerte frape Rutshelle trè fò. Men gen yon bagay ki anpil moun pa pote atansyon, se jan Anie Alerte jwe bal la pou jou swa a, jan Anie Alerte ta pèfòme an. Ebyen nan videyo sa, se sa nou vin pataje ansanm avè w la, ansanm avèk Master Nay ki t ap bay yon ti kal analiz ansanm avèk Maestro sou dosye sa. E m ta swete w antanke fanatik Anie Alerte e fanatik Rutshelle, prepare w pou kòmante pou di nou e reyalite yo, èske w viv yo aprè analiz Master Nay la. Nou menm, nou pa vin jije pou nou di Rutshelle te byen jwe pase Anie Alerte, ni nou pa vini pou n di w Anie Alerte te pi byen jwe pase Rutshelle, men se nòmal pou nou vin pataje ti kal analiz Master Nay la li menm ansanm avè w, pou ou menm pou kapab eseye wè tout reyalite yo la aprè. Daprè moun ki pral tande enfòmasyon an pral di petèt Master Nay gen pwoblèm pèsonèl ansanm avèk Anie Alerte, men konsa tou si w pran san w, ou kapab jwenn kèk ti verite anndan sa ke l ap di yo, anndan analiz ke l fè yo. E bò kote Rutshelle tou, w ap tou jwenn analiz Master Nay pou tou lè 2 atis yo, paske yo menm yo t ap frape ansanm pou jou swa sa. E mwen menm m pa jis prese pou m di se yon pwoblèm pèsonèl Master Nay genyen ansanm avè l, men se jis nèg la li menm li kapab pran san l pou l analize jan pa l. Men nou menm tou, nou vin pataje ansanm avè w tou pou kapab pran pozisyon antanke fanatik Anie Alerte e fanatik Rutshelle pou bay verite a nan kòmantè a. Paske m rete kwè pa t gen yon moman bif jou sa, men kanmenm, chak fanatik yo t ap ret tann djaz pa yo nan kondisyon pa yo. Ebyen, videyo sa nou pa vin fè l twò long, pa bliye nou te di w se kòmsi se yon epizòd nan jou sa yo ke nou ap poste tout sa k te pase pandan wikenn nan. E bò kote plizyè djaz. Nou genyen Gracia Delva ki fè anpil lòbèy bò kote pa l nan lakou peyi Dayiti. Nou konnen atis lan pa ka vwayaje, men l te rankontre avèk Ti Lemwàn e anpil lòbèy te tonbe. N ap vini avèk tout cho sa yo pou ou nan jou sa yo kanmenm. Men nou vle kite w ansanm avèk Anie Alerte, ansanm avèk Master Nay e Rutshelle e pou kapab di nou kisa w konprann. E nou kwè ke nan menm videyo sa a w ap wè kote Anie Alerte li menm te fon ti baze l ansanm avèk mizisyen l yo, kòman l t ap byen frape. Men malgre sa, Master Nay li menm, li chwazi bay erè ke li jwenn nan zile a espesyalman. M ap ret tann ou avèk kòmantè w yo, n ap ret tann ou avèk grenn abòne w la si toutfwa w poko fè sa pou nou kapab pote tout lòt zen sou mesye dam atis yo. Nou gen bò kote Pedro Force, bagay yo konplike pou li toujou menm, ki nan prizon dayè pou menm pwoblèm ke nou te prezante w, ke enfòmasyon fè konnen li frape madanm ni, ebyen jiska mentnan nou poko konn kòman sa pral fini, men nou konnen bagay sa yo pa fasil nan peyi blan, lè ke se medam yo frape, fò w pa kite emosyon kondwi w nan kondisyon sa. Ann al tande ansanm avè m, prepare w pou abòne, pataje, kite yon kòmantè pou di nou kisa w konprann nan jan de analiz Master Like nou kapab di swa kont Anie Alerte ou dimwens pou korije m pa konnen. Men kanmenm analiz yo, yo pa dous. Ann al tande. Anie te fè yon trè bèl entwodiksyon, Maestro. E tou, m te renmen fason l abiye a. E stilis lan e vrèman e mete l alawotè pou aktivite an. E sèl bagay ke, vwala. E li, jan nou konnen l deja, se yon fanm ki gen yon pakèt enèji e nan vwa li, lè l ap chante. E sèl pwoblèm m gen avèk atis la, Maestro, nan sa k ap fèt lan, E ou pa ka pa jwe 14 fevriye ou nan yo pè zile. Ou pa ka al nan 14 fevriye ou nan mizik djakout yo te mèt tire sou djaz la nou pa pè nou pa pè se pa se pa se pa bon moman. Pa konn si w konprann non. M la wi, m la wi. Donk si ou prale jwe yon pwogram ki gen rapò avèk lanmou, fòk ou prepare mizik, dayè e li gen yon seri mizik ki sou albòm li an, li te kapab livre yo, se te bèl moman pou l te prepare plizyè live sou albòm li an, pou l te livre. Se pa moman tou pou te nan kesyon alo lenbe, bagay, se pa moman tristès li te ye. Pa konn si w konprann sa m vle di w la non. Ou bèl, ou wè la, ou bèl, ou bèl. Ou konnen lè m bèl, m tou bèl. Ya, kote ke atis lan dwe prepare sa. Lè w pral jwe, chak kote w pral jwe. Wi, paske se sikonstans yo, yeah. Vwala, chak kote w pral jwe, ou dwe genyen yon line-up pou di konsa ke, ok, m pral jwe tèl kote, men mizik ki ka jwe nan espas la. Menm nan, menm nan. Selon ou menm, sa k fè l t ap tire ti pwent sa yo? Èske se pa paske, èske se pa paske l di tèt li, bon, se sa yo k fòs mwen? Non, atansyon, non, 14 fevriye ankò, li retounen avèk menm bagay li te kòmanse a. M konprann ke se li yo pral poste, m aksepte. Men, gen de nan moman, m ap pale w de moman yo. M pa konn si w konprann sa m di w la non, maestro. Tankou yon dat tankou 14 fevriye, e nou te kapab jwenn yon Anie ki enpe pi slow, yon Anie ki plis sansyèl. Vwala. Sitou si w fanm. Yon Anie ki pa twò strong, yon Anie ki pa, se pa moman yo pè zile, piske se vre se konpa dirèk ou jwe, m konprann. Paske nan tèl evènman parèy, ou reyalize prent li t ap voye yo pa t nesesè. Li pa t nesesè, li pa t nesesè. Paske se kote moun renmen moun. Se moman moun nan vin pataje lanmou swa yon pwòch li oubyen yon moun ke l renmen. E on a comme l'impression gen anpil moun nan moman sa yo, swa petèt nan anpil bal, nan anpil konsè ki pwofite pote ti flè pou madanm, mennaj, e pote chokola. La ou kòrèk. Se pa nan moman yo wè loulou, depi yo wè loulou yo fache. Se pa nan moman tou pou ap te rive nan moman bagay e moun ou te avè l ou pa avè l ankò. Men apre sa maestro, fò m byen di w, e si se te yon pwogram kon, si se te yon festival Anie t ap jwe, li t ap fann Rutshelle. An fonksyon de kisa? E an tèm de animasyon, e an tèm de animasyon, Anie livre, li sakaje piblik la, pou m byen di w. E donk, men se pa t bon moman. Mizik ki te jwe, chwa mizik yo pa t bon. M pa konn si w konprann non. Non, jiska prezan. M t ap al retann yon, m t ap al retann yon Anie. Bon, menm fason l abiye a pa gen rapò avè mizik ki t ap jwe yo. Bon, Mastè, mwen menm, la w pou kò w. Non, se serye, maestro. E pa anyen ke m genyen. Sa pou li a m ba li l. E gon mizik lè, gon mizik lè l ap jwe maestro. E gon mizik lè l ap jwe maestro, w ap wè ke Anie e fè mye ladan, ki se trayizon an. Se pa nòmal. Trayizon an te, trayizon an se te bon moman pou trayizon an. Se pa t moman a zikiki l te ye. Se sa, se la Rutshelle, m vle pwouve m nan Rutshelle la. Wi, an nou fè tranzisyon an. Kòman w te wè Rutshelle? Sa m pral di w la, lè, bro, lè Rutshelle fè entwodiksyon an, ou wè se yon vrè star, maestro. Ok, ou wè se yon vrè star, e non sèlman, pou m di w sa tou ankò, Rutshelle abiye. Yeah, trè, trè nice. Men ou wè se yon moun, non sèlman ki genyen. Li te gen yon ti vès byen senp. Men, by the way, papa, gen yon remak m ap fè nan dènye jou la. M pa konn se sèl mwen ki fè remak sa. M reyalize m wè Rutshelle pèdi pwa menn. Non pa fo, sa pa se pa bon moman. Ann ale la. Nou poko may sa. E paske se petèt chwa li oubyen se kèk pwoblèm li genyen. Bon, petèt se, m pa konnen. Paske isi la, reyalite Etazini avèk Ayiti a pa menm, isi gwo moun pa alamòd. Men ann pale mizik. Petèt li gen dwa ap desann, l ap desann kò li pou li kapab pi an sante. Ok. Yeah maestro. Fòk pou m di w byen bro, Rutshelle moutre yon lòt fwa ankò maestro, li metrize sèn nan, li metrize piblik lan, epi depi nan entwodiksyon maestro, ou wè Rutshelle konn sa l vin fè a. Sa di, se pa menm konn sa l vin fè a non, sa depi nan entwodiksyon ou wè l konn sa l vin fè a maestro. E m ap gade entwodiksyon an epate m. Rutshelle poko moute, li demare avèk mizik lan, moun kòmanse ap chante. Epi li menm kòmanse ap chante, epi li vin jwenn piblik la. Lè l vin jwenn piblik la, w ap santi animasyon Rutshelle yo gen rapò ak jou a. M pa konn si w konprann sa m ap di w la non maestro. Non sèlman pawòl l ap di yo. Non sèlman chwa mizik yo gen rapò avèk jou a, e animasyon w ap gentan santi se pa sa l te konn jwe deja, eskize m deja, li prepare pou aktivite a. Se sa m te di w talè, ou santi se pa yon bagay li pran alalejè, li just konnen l pral jwe kòm dabitid, li prepare e show a. La. E m panse nou bezwen sa nan biznis lan tou. Ya, li prepare show a, w ap wè menm, se vre se mizik lan yo abitye jwe avè l, men sa l ap di yo kòm animasyon, yo gen rapò ak jou a.